Menm jan pa gen distans pou lapriyè, lè w se Ayisyen piga w panse w Sendomeng ou chape. Oh, sèvitè. Se pa paske w Lèzetazini, se pa paske w Kanada, se pa paske w Chili. Paske Ayisyen kèlkeswa kote w ye depi l bezwen w. Amèn, amèn. Se si w nan Kris. Amèn, amèn. Li pap ka jwenn ou. Amèn. Men depi w sou latè l ap jwenn ou. Se sa k fè mizik la di pa gen baryè pou li. Non. Pa gen baryè pou Bondye. Se sa k fè se sèl nan Bondye yon Ayisyen ka byen kache. Amèn, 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 amèn. Men aprè moman, pandan moman evènman sa a, èske se nan jèn ou te ye, oudimwen se lakay ou oubyen kòman w te nan kòman w te nan atmosfè sa a? Amèn. Èske lye sa a se te ou menm sèlman, oudimwens kòman sa te ye? Sèvitè, kòman sa te ye? Depi m fin sòti mizik lan, m nan moman de priyè. Ok. Dye di sòlda frape. Paske yonn nan bagay ki ka ban nou plis fòs se lè n rete nan lapriyè. Se nan lakay, lakay mwen m te ye m ap frape, men semèn sa m te gon semèn Dye kenbe m dan lapriyè. Sa vle di pi fò lè ou konn wè dezè, twazè, katrè m poko dòmi, Dye kenbe m, epi m pa janm fatige. Sa vle di se yonn nan bagay mwen renmen tou. Epi la vrèman, men Dye te gentan di m gon bagay ki pral fèt. Li di m batay ou, batay ou anpil wi, men m fè pwovizyon deja. Sa vle di m pa enkyete m pou ti bagay. Ban m di w, nou menm k ap sèvi Bondye, sèvitè, kout poud se pousyè tè l ye pou nou. Non, talè, ban m di w. Gon bagay nan kout poud. Wi. Lè yo mete poud la atè a, swa farin blanch la, oubyen poud blanch la atè a, se pa li k poud la. Wi, wi, wi. Se espri a. Poud la se espri a. Amèn, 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 amèn. Maintenant, nous sommes des esprits dans un corps. Alelouya. Puiske yo mete yon espri pa yon fòmil, e espri nou menm ki domine lèzespri, alò. Nou pi wo. Domine lèzespri. Alò, si w pa domine lèzespri, lèzespri ap domine w. Amèn, amèn, amèn. Paske la Bible est claire. Amèn, amèn, amèn. La Bible est claire. Si nous marchons dans la chair, Amèn. nous ne combattons pas selon la chair. Amèn, amèn. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Nous renversons les raisonnements. Et les raisonnements, se pa sa yon moun ap di, men se sa ki di anndan kè yon moun. Sa vle di nou au-dessus des esprits. Maintenant, aprè moman sa yo, kòman w vin santi w, kòman w vin, kòman fanmi an ensi? Enben, kòman fanmiy mwen santi m? Paske fanmiy mwen, e m te kapab di, fanmiy nou, se nou, se nou menm nan k ap frape dan lapriyè. E pou m di w nan fanmiy lan, sa k fè fanmiy mwen vrèman pèsekite konsa, pa bliye lè Bondye voye w, m sezi pou w pou w ap di w p ap pèsekite fò tout bagay vin byen. Non Bondye p ap janm ka glorifye si mechan pa fè de bagay epi lè l vini pou l manyen w li brile. Exactement. E se sa k pral fè ke glwa de Dye manifeste. Alelouya. E yonn nan bagay m tou ankouraje, Paske nèg ki te pi wo, ki pran pòz wo yo a se Bondye k wo. Yo brile deja. Men piske Dye te di m sa m gen pou m fè, otèl mwen an, m vin bati l la, m fè l deja. Men sa vle di, kèlkeswa nèg la, tankou m pa bezwen konnen, kèlkeswa tip li te k ap ye, pa gen lòt bagay. E depi, menm jan Dye te rele lòt yo, Estè, Madoche, Aman pral mouri nan plas li. Men sa vle di, kèlkeswa sa k al fèt la, se yon konfimasyon m vin ba l la. Sa vle di, kèlkeswa moun ki kontinye, sa vle di pèsekite m nan sans lan, li la pou lanmò. Epi menm jan m pataje l, m ap moute sou rezo sosyo epi m ap di l. Men, mentenan, lè w pral jwenn rezilta batay la. Ou mèt pale. Èske se nan aksidan, oudimwen se rete w rete w tande moun ap mouri, oudimwens moun ap koupe tèt moun. Bondye k fè w poze m kesyon sa l'homme de Dieu. Sa k genyen sèvitè, pandan kote m ye a, Dieu di m, Èske w vle wè kiyès k ap fè w tèl bagay? Egzakteman. Men li di m mande l sa m bezwen. Anpil fwa gen de pèd nou fè nan Bondye paske nou pa mande l sa nou bezwen an. Li di w se pitit mwen mande m sa w vle. Egzakteman. Piske m nan yon batay m di Dye se sa m bezwen nan batay la la. Dye moutre m egzakteman espirityèlman wi pou l moutre m. Li moutre m moun wi ki voye m men zanmi m ye. Fò zanmi l tout bon wi. Non, si w pa zanmi l gen bagay li p ap janm di w. Alelouya, alelouya. Wi sèvitè pa m. Epi kote m ye a vre Dye di m men tèl bagay k ap fèt. Epi m di, anvan mwa a fini men sa m bezwen mwen menm. Sa vle di menm moun Dye moutre m yo, m pa site non moun sòlda nou ye, gègè nèt. Alelouya. M pa bezwen w site non. Amèn, amèn. Se pa site non moun nan ki enpòtan. Amèn. Men Dye ban m prèv la. Wi, men alò, m pa konn si sa yon ti jan. Non, mèt avanse, ou mèt avanse, pa gen. Men m ta renmen konn egzakteman sa w te mande Bondye. M di Bondye, kòm yo te voye dèyè m pou vin touye m. Men an kalite de sèvitè de Dye, mwen di ke si moun nan pa dakò e repanti, si moun nan pa dakò pou l kite ak l ap mennen an epi pou l aksepte w. Men malgre sa m di, m pa padone l nèt, fò l frape. Paske m bezwen yon tèt kraze, m bezwen wè dan rache. Ou bezwen yon tèt kase. M bezwen wè tèt kase, pa bezwen mouri non, fò dan rache, fò m frape yon moun. Fò m frape mechan, m pa nan jwèt a satan. Exactement. Piske se sèvitè satan li ye, yo voye frape m pou m ta mouri. Men mwen m di m ap frape yo pa pwisans Bondye ki nan mwen an. Exactement. Epi sèvitè, dyab konfime mò a poko fini, dan rache, tèt kraze. Sèvitè nan fanmi m. Nan fanmi w? Wi, nan fanmi m. Sa vle di gen moun ki fè aksidan. Wi, wi. Paske sa m renmen an, sa m renmen klè la, paske la. E se menm moun sa menm Dye te gentan konfime m, li di men sa k pral fèt paske li manyen yon bagay, li manyen dife fò l brile. Non, kèlkeswa moun ki boure dwèt li nan dife l ap boule. Sa se klè. Bon bagay m vle pataje avè w la sèvitè. Sa se klè. Se paske m pa panyen m mouri deja. M mouri deja sèvitè. Non, tande banm. Wè moun sa kap, wè moun sa wap pale a la. Wi, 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 alelouya. Li pa, se kò l ki Oh my God, oh my God. Men nan syèl la deja. An nou bay lamen sèvitè. Alelouya. Li nan syèl la deja li menm. Se pa fè latè l ap regle. Amen. Sa vle di, mwen m di yon moun sa. Mwen m souvan di yon moun sa. Yon moun ki pran pòz malfektè w, kite satan ap itilize w pou vin atake m, tan w ap pèdi. Amen, amen, amen. M ka, si bon, si w kite satan manifeste nan men m, m ka ba w kèk kalòt. Amen, amen, amen. Wi, m ka frape w, m retire sa k nan tèt ou a. Pou kontinye pale a, mizik la di li enposib pou m echwe, se nan li mwen kwè. Nèg yo di, oh, misye di nan li l kwè, an bon, m pral wè si l kwè. Pandan yo vin eseye yo brile, ou mèt avanse. Ok, maintenant, puiske yo voye chache w, Men Dye te gentan montre w sa. E yo di si yo pa pran m, y ap pran yonn nan frè m yo. Y ap pran youn nan frè w yo. Wi, se pandan kote m ye anndan kay la, epi pandan m ap frape, Dye kenbe m, epi m ap wè frè m y ap vin jwenn mwen. Paske w te nan yon kay pou kò w. M nan kay avèk yo, nou dòmi nan menm kay. Almirante a, se frè n ap viv ansanm an fanmi. Men nèg yo rive yon moman, yo di, yo santi konba a wo. Paske se yon bagay an espri k ap fèt. Sa vle di, sèvitè, si w pa konekte, sa vle di, e ènmi an ap fè tantativ, men Dye pase avè m anndan, li di m met baraj la, pa gen anyen. Men frè sa yo, yo toujou yo legliz? Yo moun legliz. Yo moun legliz. Men sa vle di, anfèt, yo ka fò, men sa k nan mwen an, se nan mwen l ye. Non, non, tande, tande byen. Nan fanmi an, ou di mwens nan ekip la, ap toujou gon chèf de fil. Wi, wi, wi. Ap toujou gon chèf de fil. Mentenan, m ta renmen ou fè yon ti eklèsisman pou les internautes k ap swiv nou. Paske atak yo. Wi, wi. Nou souvan pale de batay espirityèl. Wi, wi. Men gen moun ki souvan tande pale de batay espirityèl, men ki pa ka fin konprann batay espirityèl. Mwen menm m konprann tout sa w ap di. Amen, amen. Paske batay espirityèl, mwen konn se lespri k batay ak lespri. Amen, amen. Se lespri k konvenk lespri. Wi, wi. Se lespri k monte sou espri. Ou kwè epi anpil bagay ap fèt. Amen. Mentenan, sa m vle pou eklèsisman mwen renmen pou ta fè pou entènot nou yo, piske w te mande Bondye pou dan rache. Wi, pou tèt kraze, sèvitè. Pou tèt kraze. Wi. Mentenan, Wi. Èske se yon pyebwa yo moute yo sot tonbe, ou di mwens, èske se yon machin oubyen kòman sa rive fèt? Sèvitè, mwen m prè pou m pale. Dye te di m sa k ap fèt. Egzat. Egzakteman. Dye te di m w ap rete, w ap tande gon yon bagay ki pase nan fanmiy sa a. Ok. W ap tande yon, se kòmsi yon aksidan k ap pase. Ok. Mwa a poko fini, li fèt nan fanmi m vre. Gon aksidan k pase nan fanmi an. Moun dan rache. Wi, moun dan rache tèt kraze, sèvitè. Men èske moun sa yo ap. E se li menm Dye te moutre m ki voye atake m nan. M pa site non moun. Kòm se gègè nèt li ye. Non, tande. Sèvitè, èske w tande m? Ou mèt avè m wi. Gègè nèt. Alelouya. Amen. Amen. Amen, amen. E mwen, jan m ap pale a. Amen. Non, mò la, mò la. E menm si yo menm tou. Wi. Ki deyò la. Wi. Ta oze yo vin dèyè m, y ap pi mal pou yo. Amen. E yo mèt fè plis toujou, sa vle di, ou wè ti sa k te pase a, pa gen lòt. Paske se de chan. Wòch ki twò gwo pou tè a, Dye fè wòch la, Dye fè tè a vale wòch la. L ap vale. Sa vle di, si genyen ki pral lanse yon lòt bagay, yo mèt lanse epi se dènye moman k rive, gen moun, tankou fanmi moun pa m, m pa ta vle pou yo pase mal. Pa gen yon moun ki ta renmen fanmi l Alelouya. pase mal. Amen. Amen. Men nou souvan di sa, Wi. dèfwa gen moun ki mouri nan fanmi an w kriye, Wi. se paske w pa konn kiyès ki mouri a ki fè w kriye. Wi, wi. Poukisa? Lè Dye di nan Ezayi 43, Li bay de nasyon nan plas nou. Lè l di l bay de nasyon nan plas nou, dèfwa se menm nan menm fanmi an l pran yon tonton l bay nan plas ou. Amèn, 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 amèn. Avanse. Li pran yon matant li bay nan plas ou. Amèn.